malad menm ou konnen bagay yo. Ey, an palan de sa, m bezwen nou wi. Nou konnen timoun. Kèk travay, kèk travay, m di w pral chèche travay, ou pa vle kèk travay. Non, e pa sa, rezidans mwen tonbe timoun. Oh, mèsi Jezi, alelouya. M kontan vwa m. Men, nou konnen m pa ka kite kay la pou kont li. Menm si kay la an sekirite, men dèfwa lè moun yo, lè w kite kay pou kont ou, ou konnen li konn gen fil arenyen, de bagay li kraze. Vwazin, vwazin, talè, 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 talè. Vini dwat o bi dirèktamente. W ap pati, ou bezwen moun pou kite nan kay la. Wi, m bezwen moun. Ki pou rete nan kay la. Oh cheri, non, di. Kay vwazin nan ap ban nou rete ladann nan. On priyè manman, on chans. E sou moun, derespektan vwazin nan fè la. Vwazin nan pral pati, vwazin nan bezwen yon jeran pou l mete nan kay la pou li. Se jeran vwazin nan pral fè nou jere kay li pou l al fè pil lajan l nan New York, pou l al travay achte pil machin. Ou wè yon bèl machin li gen la? Mari l deja New York, mari l deja New York pou lè yo, epi lè vwazin nan tounen la, li di nou l ka fè 5 an, m pa gen pwoblèm 4 an, 5 an. Lè vwazin nan tounen la, l ap fout nou deyò la, l ap mete nou deyò, li pran kay li ankò, nou p ap gen kote pou n al rete non. Men ou pa manke engra papa. Nou ka tann yon kout poud pou li. Poud la pa ladan, pa nan poud. Nou ka tann yon kout poud aswè a. Epi pye ap kòmanse grate l. Ok, ban m ba w yon ide. Pandan l nan avyon an, pye ap kòmanse santi l fè vè. Kou l rive Etazini, l mouri, tout bagay ret pou nou. Vwazin nan pa menm gen anpil fanmi isit. Si vwazin nan te gen fanmi isit, nou li t ap bay kay la. Ou toujou konesè. Ou menm ak ti tèt piti w sa, m ap kite w wi. Videyo sa gen yon bèl leson ladan l. Rete gade l jiska lafen, ou p ap regrèt. Mèsi Jezi pou vwayaj lan. Se yon gras ou fè m men bon kiyès m pral kite nan kay sa m pa ka kite kay la konsa bon kiyès m pral kite nan kay la la m pa gen moun pou m kite nan kay la ki moun m pral kite senyè. Ouch! M santi m bouke. M santi m bouke. Kondisyon m ap viv la m pa renmen l. Gade yon vye lakou. Ay! Men ni. Èske w wè? Menm bale a kase. Jezi, pèsekisyon mache tout jan. Men kounye a m pran ti bale a pou m bale, retire anpe fatra nan lakou a, men bale a kase nan men m. Hey! Paske m ap pati sou rezidans, m ap bezwen yon moun pou m kite nan kay la. M pa ka kite tout bagay sa yo nan kay la. Fòk mwen jwenn yon moun. Sa m ta fè la? Ouff, m kontan wi, men fòk mwen jwenn moun nan. M pral kot vwazen an, paske m konnen vwazen an p ap byen viv, e sa ap yon privilèj pou li, pou l vini. Men m ta swete l dakò, paske gen moun ou konnen. Menm si moun nan ap viv yon jan, l ka panse kòmsi se minimize m ap minimize l, men m pral kote l kanmenm. Fòk mwen al kote l, m al mande l. E moun sa yo vrèman bon moun. M al kote li, m mande l èske li kapab vini. Bon, èske m pran tout bagay? Èske l kapab vini rete ansanm, vin la pou l rete la pou mwen? Timoun, men m ap prese la. Tèt mwen pa la, men m ap mete sandal yo nan rad yo san m pa mete yo nan sachè. Tande koze. Pwoblèm wi. Kounya m pa gen kòb pou m achte yon bale. M gen yon vye mouche la avè m, mouche sa pa itil mwen anyen. Vye mouche sa pa itil mwen anyen. Gade w gade, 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 gade. M pa kapab, m pa ka viv nan, e youn nan rezon, Jezi m plenyen twòp chak jou m ap priye, m ap priye. Kòmsi Bondye genlè pa tande priyè m yo. M tèlman panse m vin mèg pa fòs. M pa wè kisa pou m fè Jezi. Jiskilè w ap retire m nan mizè sa papa. Pou Jezi. Pou Senyè papa. M pa baw manti men Mercedes sa m pa bay li pou pyès mesye e wa wa Etazini w achte yon vye machin yon vye foreigner wa wap di ou byen men machin gade madanm mwen la cheri. Apa mwen la. Oh sak pase cheri kòman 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 w chita konsa. Ah m dekouraje ak lavi. Kòman w dekouraje ak lavi a. M pa renmen jan m ap viv la menm. Al kote li. Ah. Bale m ap bale la, men bale a kase, kase. Plede met deyò atè a, mwen sou a zong dwèt mwen m ap plede lave vye pantalon sal. M poko touche manmi. Sèl ti bale a nou gen avèl pou n bale vye jou pa. Desann bale la nan figi m, desann, desann. Epi w kite l kase. Mwen k kite l kase oubyen li k kase pou kont li? Cheri, sa w konnen k pase? M mande direktè a prete 1000 goud pou nou ka achte yon ti bagay, yon ti mayi, yon ti tomat pou nou mete nan kay lan. Dirèk la di m se lè m touche, genlè misye pa fè m konfyans. Ou konnen depi w adjwe nan tan sa ou konn kòman bagay yo, genlè l pa fè m konfyans. M dou koupe ranyon sa yo nan tèt ou. Chak jou m dou koupe yo, pa janm koupe yo. Cheri, fò n, fò n, fò n priye, fò Bondye fè yon bagay pou nou pase nou pa ka fè tout tan nou ap viv konsa non cheri. E ou k gason ou menm ki konnen. Ooh jezi, e cheri ou pa fè anyen? Sa k genyen, sa w te pati kite? Pa gen anyen ladann. Men cheri gen manyòk, lè w te ka bouyi manyòk manmi. Bonswa vwa! Oh, vwazin, kòman w ye vwazin? Kòman w ye la? Cheri, vwazin nan ba nou vizit. Oh, vwazin nan? Vwazin ki pi bèl vwazin nan zòn. Men cheri, ou pa t kite vwazin nan bale an kase, cheri. Ou toujou ap fè yon bann bagay moun pa. Bale an kase, wi, vwazin nan di l. Oh, vwa! Ah, timoun m bezwen nou. Ay! Kòman nou ye la? Nou pa pli mal non vwa. Mezanmi, nou machann. Ou di vwa nou pa pli mal, w ap di vwa nou pli mal, vwa ba yo pa twò oke pou nou cheri. Sa k pase, sa k pase, nou gen moun malad? Nou pa gen moun malad non men w konnen bagay yo. Ey, an palan de sa, m bezwen nou wi. Nou konnen timoun. Kèk travay, kèk travay, m di w, m di w pral chèche travay, ou pa vle kèk travay. Nan, e pa sa, rezidans mwen tonbe timoun. Oh, mèsi Jezi, alelouya. M kontan vwa, m kontan. Men mwen gen yon gwo pwoblèm. M gon bann fanmi lòt bò vwazin, yo pa janm fè anyen pou m, ni mwen ni madanm mwen, yo pa janm fè anyen pou nou non. Ebyen sa k fè sa, yo pa renmen. Wè menm ti pitit la la nou pa ka peye yon mwa lekòl pou li, nou pa ka. M te di nou ban mwen, nou pa asepte ban mwen. Non, bagay la ou konnen timoun e byen malere vwazin, kòmsi bagay la nou pa twò. Wi, ou mèt pale pou sa w vin kote nou an. Mwen vin kote nou paske nou konnen m pa ka kite kay la pou kont li. Menm si kay la an sekirite, men dèfwa lè moun yo, lè w kite kay pou kont ou, ou konnen li konn gen fil arenyen, de bagay li kraze. Vwazin, vwazin, talè, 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 talè. Vini dwatobi dirèktamente. W ap pati, ou bezwen moun pou kite nan kay la. Wi, m bezwen moun. Ki pou rete nan kay la. Mon chè, nou delivre. Nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm, ni pou kouran, ni pou entènèt, ni pou dlo. M ap peye sa chak mwa. Bon, pandan w lòt bò a, w ap voye, w ap fè transpè pou voye kòb la. E pa transpè cheri, transfè. Transfè, mèsi cheri. M ap tou peye l ak kat de kredi, ok? Oh, pandan w lòt bò a, kat de, kòmsi w ap tou peye l nan bank lan? Ok, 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 ok. Men sa m bezwen pou nou jere kay la. Nou mèt okipe chanm mwen, ok? Paske m gen è kondisyone, si l fè anpil tan l pa. Sa k è kondisyone a? Lè w al nan chanm nan, konprann? Bagay ki voye van, ki pa vantilatè, ki gen nimewo, bagay ki fèt tou long, tou blanch. M konnen, m konnen. Ok, lè nou rive n ap wè, m ap montre nou kòman pou nou sèvi ansanm avè m. Ebyen, vwazin kounya la, n ap tou, n ap tou, n ap tou al wè kay la, w ap tou al montre nou kay la. Se demen si Dye vle m prale wi. Non, fò ta montre nou kay la kounya vwazin, paske ou konnen fò, fò, ki bonè granm maten, w al montre nou kay la, ou pa konnen. Vwa wi, men vwa konn resevwa nou sou galeri, li pa kite nou antre. M ap montre nou chanm nan tout kle yo, ni machin nan tou, men malerezman, vwazin ou pa konn kondwi? M konn kondwi, men pa twò fè bak. Non, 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 machin lori a te manke fè aksidan nan men m nan, e bak la m pa t byen konn. Kòmsi bak la, m pa konn twò fè bak, kòmsi lè retwovizè a kòmsi kwochi, m pa konn, ou sonje lè m t ap kondwi machin lori a, bak la m pa twò fò la. Vwa, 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 tout bagay bon pou pale. Kadnase machin nan, m poko vle mouri non souple, kadnase. Non, si machin nan ret la, li pa janm kòmsi li pa janm start li. Sèlman, m gon gwo bekàn la tou. Èske m ka la bekàn nan anlè a? M gon gwo bekàn la tou, m pa bezwen. Ou pa bezwen al avè l, ou pa bezwen al avè l, ok? Ou pa bezwen al avè l. Men sa m ap di w, si w te konnen kondwi, m ap peye yon kou pou ou, ok? Ou kapab itilize machin nan paske si machin nan ret kanpe la, l ap vin gate. Ebyen vwa twòp pale, n al konn kay la. Ebyen ok. Nou prale kounya. Pi bonè granm maten cheri pa fè sa, nou prale kounya. E ban m, m ap lave figi m, nou Nou prale a pitit la? A pa fache, ou pa bezwen kriye n ap vini, ou tande. Mezanmi cheri, hey, m poko janm sezi konsa. Sa e priyè manman m yo k monte la wi, ki fè nou jwenn chans sa. Talè, kay vwazin nan ap ban nou rete ladann nan. On priyè manman, on chans. E sou moun, derespektan vwazin nan fè la. Vwazin nan pral pati, vwazin nan bezwen yon jeran pou l mete nan kay la pou li. Se jeran vwazin nan pral fè nou jere kay li pou l al fè pil lajan l nan New York, pou l al travay achte pil machin. Ou wè yon bèl machin li gen la? Mari l deja New York, mari l deja New York pou lè yo, epi lè vwazin nan tounen la, li di nou l ka fè 5 an, m pa gen pwoblèm 4 an, 5 an. Lè vwazin nan tounen la, l ap fout nou deyò la, l ap mete nou deyò, li pran kay li ankò, nou p ap gen kote pou n al rete non. Men ou pa manke engra papa. Men nan ti joupa sa ou te mete m, kounye a ou jwenn n ale lòt bò a la, yon kay, ou antre anndan kay la, w a di e frijidè. Yon sèl fason pou m pran kay la la, pou m ale la, kòm m gentan di l wi, m p ap vle tounen, yon sèl fason m ap fè. Fason kòman sa? M ap fè yon fason, m bay vwazin nan yon kout poud. M ap bay vwazin nan yon kout poud pou l al mouri lòt bò a, pou vwazin nan mouri Etazini pou kay la rete pou nou. E pa e malfektè w te ye cheri? Pa di sa fò non. La pa anyen mi non, se yon tòl ki la. Se yon byen fi a fè, se yon byen vwazin nan fè pou nou wi. Ou genlè pa wè bèl kabann li genyen. Non, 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 non. Ou wè valè bèl bagay fi a gen nan kay la? Pou li, men pa pou nou. Ban m di w, ok, ban m di w yon bagay. Si l mouri la Etazini la, li gentan di l ap ban nou demen maten l ap vwayaje pou n al pran papye. Non, l ap vwayaje demen nan premye okazyon, m kwè depi aprè midi, aswè a la nou ta sipoze papye kay. L ap kite kòb nan men nou pou nou kòmanse fonksyone. Kle machin, tout bagay, m pral nan oto ekòl. Ok, ou ta renmen pou m fin konn kondi pou n ap vire nan vil la, epi lè l vini pou l pran machin sa a nan men nou? W ap kite m pale? Jan m pral fè foulay? W ap kite m pale? Kite m pale. Si vwazin nan pa t renmen nou, li pa t ap fè gwòsè bagay sa a pou nou. Vwazin nan pa renmen nou, vwazin nan bezwen jeran, esklav vwazin nan bezwen. Kite m pale, kite m pale. Si vwazin nan fè gwòsè byen sa a pou nou, fò nou gen larekonesan. Imajine w, tan l ap fè 5 an lòt bò a, pa vre? Nan 5 an sa a, n ap gentan travay. Kòm se yon parese w ye ou menm, ou t ap gentan travay, ou sanble w fè kòb, lè l vini, nou pa t ap ret nan ti joupa sa ankò, nou t ap gen kay pa nou pou nou bay kay li. Kòman ou pral touye moun nan pou pwòp afè pa l la? Kama egziste wi. Talè, nan 5 an, nan 5 an n ap gentan fè kay pa nou. 5 an pa 5 jou non. Pou m t al nan kay, nan bèl kay sa m ta prale la, m ta pral travay ak moun ankò? Mesye! A cheri monchè! Ou renmen mizè monchè! Ey! Kay vwazin nan ban nou la a. On kay vwazin nan fè n kado la a. Nou t ap chèche l anlè, n pa jwenn li, nou jwenn li atè. M ta pral travay ak moun la. Ey, pou m al travay ak patwon epi lè m sot travay nan solèy cho a pou m vin ap dodine la nan yon bèl matla. Cheri, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Tande byen sa m pral di w la. Wè si w fè menm wout avè m, wè si w vle, n ap byen fè bagay yo. E polis? Polis ap mete nou anba kòd wi. Polis p ap konnen. Etazini l pral mouri. FBI Etazini konn vin Sendomeng. Sa k FBI la? FBI bagay, bagay kòmsi dcpj bagay mennen ankèt, bagay ankèt prive bagay. Ou toujou konnen w menm, ou toujou konnen wey. Bon konnen m fè lekti anpil. Ou fè lekti anpil. Bagay sa yo, vwazin nan, nou ka bay yon bagay tou. Nou ka bay yon bagay kòmsi, yon bagay kòmsi nou ka tann yon kout poud pou li. Poud la pa ladan, m pa nan poud. Nou ka tann yon kout poud aswè a. Epi pye ap kòmanse grate l. Ok, ban m ba w yon ide pito. Pandan l nan avyon an, pye ap kòmanse santi l fè vè. Kou l rive Etazini, l mouri, tout bagay ret pou nou. Vwazin nan pa menm gen anpil fanmi isit. Si vwazin nan te gen fanmi isit, e nou li t ap bay kay la. Ou toujou konesè. Ou menm ak ti tèt piti w sa, m ap kite w wi. Ou egare twòp. Ou pi egare. Ban m eksplike w yon bagay. Egare. Ou wè lè moun ap vwayaje, yo toujou renmen pot ti lalo, ti krab, ti manba, ti pwodwi lokal, egare. Pou yo manje nan avyon. Silans, kite m pale, depi talè ou t ap blabla, kite m pale, egare. Imajine w, n ap fè yon jès avè l, n ap achte ti manba, yon bagay li renmen. Apa w ap vini? M pa t ap fè l non. Bon, si w te fè m pèdi kay sa vwazin nan t ap bay la, m pa t ap ba w bag. Apa w ap vini kounye a, n ap bay yon bokal manba. Epi wi, men n ap fè l konprann nou renmen l anpil. Si n te jwenn yon ti flè, nou t ap achte flè pot pou li, menm jan lè moun yo kòmsi pral resevwa moun nan èpòt, nou t ap kontan. Rache yon pe flè, rache. Jaden piman k gen dèyè a la, kilè tèt ou pa la, m ta ba w kou. Enben oke, sa m di w la n ap fè l. N ap rache yon bokal manba pou li, kòmsi n ap di l nou n ap sonje l. N ap pwazonnen manba. Men e lè l rive lòt bò a pou l manje l wi. Menm nan avyon, l te mèt manje l nan avyon. Li p ap manje l la monchè. Lè l nan avyon an. E si avyon an fè aksidan? Non, e li k ap mouri anndan avyon an si l vle. Depi l mouri nan avyon, e lòt bò yo pral avè l, yo p ap tounen avè l. Ou konn tande avyon fè bak? Ou janm tande avyon fè? Ebyen, sa w konnen pou fè? M te gon 300 goud m te sere anndan, w pa t konnen. M gon 300 goud m te sere anndan. Pou m te mennen, pou m te achte krèm pou dimanch m t ap sot an, m t ap al avè w Mega Center. Krèm pou m douke, pou m douko? Non, krèm pou bwè, e krèm yo bwè yo, krèm pou m fè lanmou avè w. Ti kawòl. Ti kawòl. Kounye, e pa ti kawòl, krèm. Kounye a la, Nou pral achte yon bokal manba pou li kot manke sizan. Ann ale, n al tou jere sa. Ale, ale pou nou, ale pou kont ou. M ap tann ou la, e timoun nan fò m jere l wi. Ebyen, n al fè sa ki enpòtan. Pa di moun sa non, m konn djòl ou cho. Ki moun pral di sa? Ebyen, ok. M pap kite moun konnen. N al jere sa. Mezanmi, kè m ap kase wi, Jezi. Mezanmi, kè m ap kase wi. Antouka, e mari m li ye. Bon. E mari m li ye, sa l di se sa. E chèf, chèf de la maison. Bèl kay sa mwen la, m ta pral kite kay sa vre. Kay la bèl, m antre anndan kay la, w a di se frijidè. Anndan an glase, bèl bagay. Li gon tèt kabann, w a di e tèt. Oh, Jezi. Antouka. Tou frèt atè a e la l wè l ka vin lage kò l menm. M toujou renmen mizè konsa menm. Kalmes. M tonbe nan tonton nò wi. Natou? Ou menm ou chita la wap pale anpil wap di kot manmanl li pran men kò timoun nan frèt wa di son mò wi k atè a gad fè figil Natou woy woy cheri Natou mouri. Wa m pap ranse, sa Natou genyen l mouri a? E pa jwe wap jwe cheri, men bokal manba sou bagay sa tou ouvè wi. Ki manba? Talè, sa se bokal manba nou te nou te ranje pou vwazin nan pou l te vwayaje a. Woy Jezi pitit fim nan mouri. Natou! Woy Jezi, kounya la si n konnen nou pat met bagay sa pou vwazin nan kounya men nou gen bèl kay vre. Men kounya gade sak rive nou oh mon Dieu. Anpil fwa nan lavi, rad ou koud pou al nan antèman pwochen w lan ebyen se nan antèman pwòp fanmi pa w ou ale avan avèk li. Videyo sa gen yon bèl leson ladan l. Sa w plante, se li menm ou rekòlte. Mèsi paske w te gade videyo sa jiska lafen. N ap wè ankò pou yon lòt videyo.